Bonswa tout moun, jodi a nan videyo sa, m vin montre nou kòman ou ka konnen si yon moun ap espyone w sou telefòn ou. Tankou si toutfwa ou gen apèl, w ap pale avèk yon moun, si gen moun k ap espyone w ki pou tande tout konvèzasyon ke w fè. M ap montre nou kòman ou ka dekouvri si gen moun ap espyone w nan konvèzasyon ke w ap pale sou telefòn ou. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chèn nan, m ap mande w pou abòne avèk chèn nan, e tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan deja, mwen di nou mèsi. Mèsi anpil, m wè nou vle travay la kontinye. Donk, mwen bezwen 1000 abòne pou travay la ka kontinye. Pa fin gade videyo a pou ale abòne ansanm avèk chèn nan. Tout moun ki enterese avèk teknoloji, e chèn sa se pou nou. Ok? Pou konnen si gen yon moun ap espyone w sou telefòn ou pa rapò tout konvèzasyon ke w fè, ou prale sou touche d'appel. Ok? W ap klike etwal, dyèz, 21, dyèz, epi w ap klike sou touche d'appel. Ok, la l di voix non transférée. Sa vle di pa gen moun ap espyone w si se konsa w wè l. Si l make wi, voix oui transférée, sa vle di y ap espyone w sou tout konvèzasyon ke w ap fè sou telefòn nan. Ok, si li ekri voix non transférée, sa vle di ou pa gen moun, ou anfòm, ou pa gen moun ap espyone w. Men si l make voix oui transférée, sa vle di gen moun ap espyone tout sa w ap di sou telefòn nan. Ok, si nou te renmen videyo a, pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje videyo a. À la prochaine, bye.